Aprè Ayiti fin kalifye pou koup dimonn 2026 la, latè tranble, lemonn kontan, lanati rejwi, zwazo yo ap chante sou tout pye bwa yo. Wi, aprè 52 lane, nou retounen make listwa ankò. Se sa k Ayiti a. Yon pèp, yon istwa. N ap toujou rete Ayisyen. Nou di Bondye anpil mèsi e anpil mèsi tou avèk seleksyon nasyonal la. Lemonn kontan. Anpil pèp ap rejwi ansanm avèk nou, y ap felisite nou. Pou sitèlman yo kontan, tè a tranble. Epi w wè etwal yo briye nan syèl la. Paske, aprè 52 lane, Ayiti retounen fè listwa ankò. Men nou gen yon peyi ki se Sendomeng, ki gen yon leta rasis ladan l, ki panse l kapab mete pye l sou kou Ayisyen. Yo kapab jwe ansanm avèk soufrans n ap pase yo. Men fòk yo toujou sonje, nou se Ayisyen. Pèp nwa, manman libète a. Nou pa konn fatige. Viktwa final la se pou nou ke l ye. Nou te kapab pran drapo peyi nou an. Nou pran lari a, nou manifeste menm jan ak tout lòt pèp yo, menm jan ak tout Ayisyen nan lòt peyi yo ki pran drapo peyi a, pran lari k ap manifeste kontantman yo avèk seleksyon nasyonal la. Men nou pa ka fè sa Sendomeng. Yo pral maltrete n, y ap arete n, y ap imilye n, y ap mete n nan prizon, y ap voye nou ale. Se pa ale ak pwoblèm pou nou an non. Men pwoblèm nan se jan peyi a ye a ki fè anpil nan nou pa kapab kouri rantre lakay nou konsa. Men, yon jou l ap jou, n ap rantre lakay nou. Sa w wè k ap pase Ayiti a, sa gen pou l fini, men l gen pou l rantre nan Sendomeng. Paske Sendomeng konplis nan tout sa k ap pase Ayiti jounen jodi a la. Men mizè nou yo, soufrans nou yo, gen pou l tonbe lakay li yon jou. Yon lè, lè nou fin soufri, se li k gen pou l soufri. Paske nenpòt jan sa ye, Ayiti ap libere. Paske, m ap di Sendomeng sa, ou pa ka bare van, ou pa ka bare tranbledmanntè, ou pa ka bare lapli, ou pa ka bare lagrèl, ou pa ka bare nèj yo. Ou pa gen barikad pou dlo. Nenpòt jan sa ye, viktwa final la se pou Ayiti ke l ye. Viv Bondye ki anwo nan syèl la k ba nou viktwa sa, e viv seleksyon nasyonal la, viv Ayiti. Avec Dieu, nous ferons des exploits. Il écrasera nos ennemis. Viv Ayiti. Se Maestro Jeudi.